Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, mwen swete nou anfòm, mwen swete nap kenbe ak Jezi tou va byen. Gaz mwen retounen jodi a, mwen pase nan kay la, Jani Kreyòl nan kay la, mwen pase reponn anpe kòmantè, ok, kòmantè videyo m te lage sou bagay kòman ou ka ansent, kisa k ka enpeche w ansent, kisa k pa ka enpeche w ansent, ki poz ou ka pran, ki poz ou pa ka pran. Jodi a, Jani Kreyòl pase nan kay la pou m fè nou konnen mwen la, mwen te wè kòmantè yo, ke nou konnen ke bagay yo pa fasil, mwen te pran yon ti tan pou m te reponn kòmantè yo. Ok, ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann pou antre nan fanmi Jani Kreyòl? Gaz. Ou menm ki poko envite manmi, envite papi, kisa w ap tann? Mwen swete nou tout anfòm, kòm mwen di nou anfòm deja, nou konnen fòk mwen mande nou sante a premyeman, se sante nou pi bon pou mwen. Pi bon, pi bon, pi bon an se sante nou. Paske si nou pa gen sante, nou p ap ka gade yon videyo m. Si nou malad, nou p ap ka gade videyo yo, gaz. Se sante nou ki bon. Fò m mande nou kòman sante nou ye. Ok? Ebyen jodi a mwen pase nan kay la mèsi pou nouvo abòne m yo mèsi pou tout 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 moun kap edem grandi chanèl la kap edem mache chanèl la kap ede chanèl la pran manm mèsi bokou yon gran bizou pou tout fanatik mwen yo pou sa kap vini pou sa k poko vini jodi a mwen pral pale ansanm avè timoun jezi m yo ok guys. Ebyen moun ki voye kòmantè yo, tankou gen moun ki di m konsa, kòman yo ka, kisa yo ka pran, sitou pou moun ki nan planin yo. Ok, mwen te pale avèk moun ki nan planin yo deja. Moun ki nan planin yo, ou menm ki vle fè yon bebe, ki vle kite planin nan pou fè yon timoun. Premyeman, m te di nou sa deja. Premyeman, n ap just pran Fèy gwayav, n ap bouyi fèy gwayav, n ap bouyi l 3 fwa pa jou, n ap bwè l kòm yon tizàn epi n ap fè twalèt nou avè l. Fèy gwayav sa ap lave anndan nou, l ap retire tout kras mikwòb ki anndan nou, ki enpeche nou ansent, tout kras planin nan, l ap retire tout jete. Paske gen moun nan ki nan planin, ki anvi fè yon timoun, se nan doktè l ale, l al fè yon lavaj pou l ka fè yon bebe ok paske gen moun nan tou ki anvi fè yon timoun ki pa konnen pou l al nan doktè pou l al retire kras planin nan kras planin nan nou a se pi gwo dyab li ye ok kras planin nan se pi gwo pi gwo dyab pi gwo dyab k ap manje w se kras planin nan ebyen si tankou nou fin retire kras planin sa nou lave anndan vant nou nou retire kras planin nan nou deja konnen anndan vant nou pwòp kèlkeswa nan lè n al fè bagay n ap ansent. Paske mwen menm, m di sa, m pa pale, m pa pale anglè nan videyo, m pa pale fransè, m pa pale lòt lang, laten, espanyòl, mwen pale just kreyòl mwen pale, paske se gwo kreyòl m ap bay, paske e sa k fè m pa kite, m pa vle moun kite timoun gade videyo yo, prefere se granmoun ki tande videyo, paske se gwo pawòl mwen pale nan videyo, ok. Nou sipoze aprè nou fin pran tretman sa ki fèy gwayav epi kounya nap atake konprime planin nan. Pou fanatik mwen yo k Ayiti nou tout konn sak rele konprime planin, ou wèl make lendi, l make madi, m pa konn si sa Ayiti a e menm jan avèk sa isi a paske sa isi an li menm yo moutre w kote l make lendi paske mwen m pa konn pran planin, m pa fè planin ok. M pa fè planin gaz. Ok. Paske m te konn fè planin lè m t Ayiti, men depi m vin Brezil m pa fè planin. Nou gentan konnen, paske sa isi an m gen anpil zanmi m ki pran l mwen wè sa yo make, gen t make lendi, madi, mèkredi, jedi. Ok. Pou jiskaske mwa fini. Ebyen, ou ka kontinye pran ti konprime planin nan. Jodi a ou gen dwa wè l make lendi, ou wè lendi, ou fè bagay. Ok. Demen si Dye ve, ou wè l make madi, ou sote madi ou pa pran l, epi w al fè sèks. Timoun pa gen pa ansent la. M pa ka bay fan mwen yo yon bagay mwen konnen k pap bon pou yo epi demen se ve pou yo vin repwoche m sou YouTube lan. Pa gen pa ansent. Depi se depi se chans pa w la pou ansent pa gen pa ansent. Avèk tou nou menm nèg yo le pli souvan tou nèg yo gon yon defo pandan y ap fè sèks ansanm avèk medam yo. Nou menm medam ki bezwen fè yon timoun avèk mari nou, ki poko gen yon pitit oswa ki bezwen fè yon pitit ansanm avèk nèg la, gen dwa gentan genyen deja ki mal pou ansent. Aprè, lè pandansetan ou nan relasyon seksyèl avèk nèg sa, pandan w ap fè sèks ansanm avèk nèg lan, pandan nèg la pral ejakile, ou gen dwa ouvè tout kò w, ou pa fèmen kò w, ou pa konsantre, ou pa konsantre se lage kò w, ok? Lage kò w. Epi pandan nèg la pral ejakile, nèg sa fin ejakile, gen nèg yo ki prese leve sou fi yo, l pa bon. Ou sipoze fè menm yon 2 minit oswa yon 5 minit kouche sou fi an, epi kounyela pou tèt kòk sa ap bay goud anndan w. Konprann? Epi pou l ap bay goud, paske ou konnen lè nèg la fin ejakile, peni an gon yon tèt l ap ba ou anndan w, l ap teke tèt lan, epi se tèt sa k ap eksite spèm nan, epi pou spèm sa tonbe, epi pou spèm nan ka mache, ka mache, li ka mache nan kò w, mache nan kò w, epi kote pou l al tonbe a pou l tonbe. Ok? Premyeman, si w vle konnen w ansent, premyeman, w ap kontwole nan manje w ap manje, kòm m te di w sa, w ap kontwole nan manje, w ap kontwole nan krach, nan bouch ou, paske lè w fèk ansent, ou gen dwa ansent lè w pa konnen, premyeman, ou gen dwa anndan kay la ou pa konnen, premyeman, yon lwil ap fri la, ou pa ka pran sant li. Lè konsa w ap di, kèt, sa k pase m? M pa t konn konsa. Gen lè jojo fè malè, ok? W ap wè, ou pa ka pran sant grès, ou pa ka pran, menm dlo, ou gen dwa wè dlo a l al ba w gwo tèt. Ou gen dwa anndan kay la la, ou pran yon sant savon twalèt, ou santi w vle vomi. Wouch timoun, minina antre ou minino antre. Depi se konsa w ye, si se pa minina se yon minino, ok? Si se pa yon mafi, se yon monfis ki nan kay la, ok? Ka pase kay la vizit. Lè konsa, kòmanse wè kote lajan w ye pou w antre nan doktè. Epi kounye a y ap voye w al fè de seri de egzamen. Premye egzamen y ap fè w fè se egzamen pipi. Kounye a apre yo fin fè egzamen pipi sa a, yo pral mete l nan tès lan. Tès lan pral mache. Epi depi wè yo di w konsa madam, tès ou 2 ba, wouj. Byenveni bebe. Byenveni bebe. Bebe byenveni, men depi w gade w tande tès ou, tès ou sa yon sèl ba l ye, dezole. Dezole, dezole. Pa gen lechwa. Ok? Ou pral rekontinye menm tretman sa. Ok? Ou pral rekontinye menm tretman sa. Menm tretman sa kounye a w pral rekontinye an. Paske mwen menm mwen te gon pwoblèm konsa pandan m te Ayiti. M te gon pwoblèm, m te anvi fon bebe, m pa t ka fon bebe paske mwen menm m pa ansent fasil. Pandansetan m ap di nou sa, m pa ansent fasil. Si tankou mwen vle fon bebe la, konnen se mwen k vle pran la desizyon mwen fè l. Men kòmsi kouche pou m al fè yon bebe, konsa nèg la konnen oh m pral ba l yon pitit m vire, non, m pa ansent fasil. Pitit pa fèt nan kò m fasil. Se sa k fè le pi souvan, nou dwe konnen lè n ap fè bagay ansanm avèk nèg nou. Depi e pa vòlè, ou depi souvan tou timoun, nou konn pral vòlè tou pou nou fè yon ti bagay. Epi lè nou gade nou wè nou ansent wi. Nou ansent wi nan vòlè a wi. Nou konn ansent wi. Sa vle di, lè nou panse nou pral fè yon bagay, nou panse nou lage tout kò nou se lè a pitit mal pou tonbe. Men depi w konnen ou pral fè bagay se vòlè w pral vòlè fè bagay sa. Ou pral fè lanmou se vòlè w pral vòlè fè lanmou. W ap ansent fasil. Ou pa konprann paske ou pa konn wè timoun nan kay manman l, l al vòlè fè yon ti bagay a mennaj li an kachèt epi 2 mwa, 3 mwa ou gade vant k ap moute nan kay la. Ebyen menm jan, si tankou nou vle fè yon bebe tou, konn ki poz pou nou pran. Mwen di nou bat chat, bat chat ka fè nou ansent fasil. Men e konsa tou li ka grave anndan nou, li ka fè bebe a mal pou tonbe. Mwen di nou ti poz pou nou pran lè n ap fè bagay avèk nèg la, di nèg la, cheri nou fin karese jodi a, vin moute sou vant mwen, ouvè bagay la, mete yon pye w nan chak mi, epi mete pitit. Si nèg sa pa gen bann pou l fè pitit, ou pa bezwen nèg la pou ap ba l bann, pou l ap bwè sòs pwa, pou l ap sesi, pou l fè gen bann. Yon minit, yon seg, 2 minit, 3 minit, pitit ka tonbe. Ebyen se sa m te pase reponn nou nan ka la. Ebyen m pa vle videyo a twò long. Mwen swete nou tout abòne avèk chanèl la. Envite manman w, envite papa w pou pase nan chanèl Jani Kreyòl pou konprann chanèl la. Ede m grandi chanèl la. Epi fè kòmantè epi kite pou mwen. Epi tchaw, n a wè nan yon lòt videyo ankò.